tout moun, m espere ke nou anfòm. Donk jodi an nou wè ke li diferan. Jan ke Mackendy and Reina konn di l, ti fanm ti kwen an, jodi an m pa nan ti kwen lakay mwen. Donk videyo sa se pou yon envitasyon e alafwa yon ti vlog tou, paske m pral montre nou ki kote egzakteman envitasyon ke m ap fè nou an pral pase. Se pou yon seminè de makiyaj ki ap fèt 17 novanm sou wout Dèlma, autoroute de Delma, men mwen m konnen an Ayiti pa gen otowout. Brèf. So, se Dèlma 66 nan ansyen lokal Gama. Poukisa mwen di sa? Se paske plis moun kapab konnen Gama. E m pa konnen si nou konnen HTI, kote ke li te ye, se Dèlma 89, je crois. Se de l'autre côté de la rue, donk, une fois ke ou nan antre Marie-Louise Truchet a, se egzakteman la. Seminè sa ap gen yon bann bagay. Deja, se yon fòmasyon sou makiyaj, men li p ap limite l avèk yon senp fòmasyon sou makiyaj kanmenm, paske vini aprè nou makiye, e aprè. Donk, li enpòtan pou konn makiye, men li tou enpòtan pou nou kapab konn kòman pou nou pran swen po nou. E se pou sa, nan fòmasyon makiyaj sa, ap gen yon fòmasyon sou soin de la peau. E une fwa ke ou achte yon tikè, mwen vle di sa tou, w ap genyen aksè a yon sak a kado. Kisa k ap nan sak a kado sa? Se des produits de maquillage, des produits ki fè non yo deja. Nou pa pral ba w fake bagay, nou pa pral ba w bagay 3 pou 10 kanmenm. Donk se des produits ki fè non yo sou mache entènasyonal lan. Se sa yo k ap nan sak a kado sa yo. E ap genyen yon tiraj kote ke ap genyen gwo, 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 gwo lòt prim ankò apa de sak a kado sa. M gen enpresyon ke seminè sa se kado sèlman l ap bay kanmenm. So, kiyès k ap òganize fòmasyon sa? Se Melissa, yon jèn makeup artist k ap evolye sou mache entènasyonal la. M panse ke nou kapab konnen li sou non Lissa's Makeup. Paske mwen fè plizyè videyo deja ki gen rapò ansanm avèk li, videyo ke li sponsorize, videyo vlog, kote ke mwen t ale nan workshop, tout sa. Donk, mwen pral montre nou ki kote ke l ap fè l. Actuellement là, je suis avec elle. Mélissa, tu veux apparaître? Y a pas de problème? Hello, salut. Makeup li on fleek, mon Dieu. Donk, mwen pral fè de bout videyo pou nou, pou nou kapab wè ki kote egzakteman. Pri an, m poko ap di nou. Paske pri sa, konpare a sa y ap ofri nou an, se peu kanmenm. Se peu. Donk, kontakte m sou 36 44 41 26 pou m kapab ba nou pri an. Nou mèt si ke sa y ap ba nou an, li depase lajman sa ke w ap peye a. Donk, mwen pral montre nou kèk ti kote, men se lè mwen ap pase bò simetyè la m ap fè l, paske la gen anpil anbouteyaj, m pa bezwen nou wè ki kote egzakteman m soti kanmenm. Donk, se ya m ap pran nou aprè. Ok, la se sou swadizan otowout Dèlma a. Ok, nou pral pran Dèlma 95 la. Se lè ke n ap soti anwo pou nou desann. Ok. Donk, si nou ap soti anba, like, Kafou Ayewopò, se aprè ke nou kite pòs polis ki nan Dèlma 62 a. Ok. Donk, n ap just kontinye monte avan menm nou pran Dèlma 95, n ap wè. Donk, la egzakteman, se tou prè 95, donk, dizon 95 menm, paske je suis arrivée. Donk, se just desann tou dwat, kote an fasil. Pa bliye rele m sou 36 44 41 26 pou nou kapab retire tikè pa nou. E m ap raple nou ke lè nou retire yon tikè, nou tou genyen yon sak a kado. M panse ke avan menm mwen fè montaj videyo sa, m ap gentan gen kèlke ti foto m ap mete pou nou, pou nou kapab wè de quoi il en est kanmenm, paske m pa kapab di nou n ap genyen sak a kado konsa san m pa montre nou de kisa kanmenm m ap pale. So, envite zanmi, fanmi, bon, ti mesye, nou pa di, oh non, ça ne me concerne pas et tout. Non, men kanmenm, se pa fi sèlman ki makiye, se pa fi sèlman ki pran swen po yo. So, jwèt pou nou ti mesye yo, voye mennaj nou, zanmi nou, sè nou. Se yon bon bagay kanmenm, vini tou nou menm. Donk sa se ansyen Caribbean Market, pou moun ki konnen zòn sa yo byen. Donk la pou wè ki kote ke li ye. So, yeah. Legliz ki tou kole avèk Gilbert Albert. Bon, e pa mwen k ap montre nou Pòtoprens, seryezman. Delma 91, donk nou prèske rive. Ok. Kote m ap di nou HTI te ye an, se la. Ok. Epi, on va traverser de l'autre côté. Epi, men Delma 89 la. Donk, se anfas li. M ap montre nou aprè. Bien sûr. Je pense. Alexander diva. Oh, Alexander, Alexander ap frape yon fi. Epi, w ap bat li nan videyo a. Oh, èske m sezi, Alexander? Men frape m, wi. Talè. Si, sa se. Sa se lè w ap fè design. Poste non, Alexander. Poste, pitit, poste. Woo! Bow. Woo! Alexander from Trans Magazine. Fò w retire linèt la non pou le pèp wè zye w. Fò w retire linèt la non. Talè, talè. Ok. Mwen eseye la, wi? Yeah. M ta met, m ap met yon ralanti sou li. Pow! Nou wè swadizan wout la. M pa wè kisa n ap tann ankò non pou n kontakte boutikè yo. Alexander? Woy, n ap pran ti Mon Dieu! So, donk, kounye a nou ansanm avèk team nan la. Why you look at me like that? Because I love you. Oh, I love you too. So, fi an fè snap la, e demen si Dye ve ap gen vlog toujou, paske moman sa yo la nou plis pri pou nou ap òganize bagay yo jan ke yo ta sipoze ye, e la nou pral manje, paske tout bagay n ap fè fò n manje, Ayisyen ye nou konnen deja. So, pou m filme lè n ap manje tou? Hell no. Hey! Hey! Gad blan figi fi sa. Lè m di nou s on makiyez tout bon, men ni wi, li fin manje l ap fè retouch. Li fin manje l ap fè retouch pou madam nan tout kote l ap fè retouch. Konbyen nan nou k gentan pran telefòn nou k gentan ekri m la? Fè m konnen nan kòmantè yo pandan n ap gad videyo a kanmenm. Pou m konnen konbyen nan nou ki gentan ekri m k ap mande m tikè. So, kounya m swaf. Alexander, kote pòtfèy? Wè mon pòtfèy? Oh. Bous Melissa a? Bon, kon yon gason konsa, li sòti a de fi, li pa mache a bous. Oh mon Dieu. Alexander? Oubliye mon pòtfèy. Ki te Kòm toujou. Ou toujou bliye l? M sè ke lè m mache li pou sa menm. Gad figi l byen wi. Gad figi l byen wi. Lè nou al nan lari a pou n pa kite l koze avè nou. Si l koze avè nou pou n ekspedye l. Gad figi l byen wi le pèp. M achte yon pòtfèy a la mezon. Next stop. Next stop, madam. Next stop, madam. Stop! Nan, e pa top. Stop. Sa sa vle di? Pwochen arè. M pa byen di, Melissa? Wi, next stop. Èske m pa pale anglè pase l? Ey, m tèlman konn genlè ou renmen Raj, Ok. se genlè de Raj t ap pale. Yeah, best stop model. Donk kounya n ap eseye jere e Ou pa serye? kolasyon, paske wi. So, ou reponn bagay. Tout sa yo enkli, atan, tout sa yo enkli nan pri tikè a tou. Donk kolasyon, sak a kado, prim a ganye nan tiraj, fòmasyon makiyaj, fòmasyon. Bon, mwen menm ta renmen konn konbyen nan nou ki gentan ekri m la pou mande m tikè a. Tanpri mete konbyen nan nou ki gentan fè sa nan kòmantè yo pou mwen, silvouplè. Tanpri. Epi moun ki pral kòmante yo, m ap ekri nou an prive, m ap chèche gen kontak nou pou m konn sa k ap pase avèk seminè la. Ok? Yes! Oh, nan se lekòl mwen, mwen inifòm nan. Je suis contente. Sa vrèman fun. Men inifòm nan, wi. Ki bò n ap jwenn bagay inifòm nan? Menm se pa. Mande non. Non men se liy nan pou m pran. Gade, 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 gade. Non, nou pa inifòm lekòl la, men. Lim wi. Fè ti bwason an, e lim lòt bò an pou n pran pou n ka pran. Wi. Ya, lim sa de preferans. Oh, twò long. Non men reziye l pa gen lòt chwa. Alexander. Ah? Non, pa gen konnen. Oh, yo nan lim nan? E lim nan sa, wi. Li fè kòmsi tèks. Ey, moun kòmsi, wi. Lè youtubè yo ap fè, èske sa pa Oh, tout moun wè sa? Y a pas de problème. Lè w desann nan Philadelphia City, gade. Bagay. Divo. Alexander Divo. Alexander jwenn chans li. Wè, apre sa l pral di non, e pa vre. Men, regarde. Regarde. L ap pale, wi. Wi, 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 wi. Chofè a kòmanse bay pwoblèm. Wi, fè videyo, ma sè, fè videyo. Gad, highlight, highlight. Let me see. Yes, yes. Lipstick. Let me see. Woo. Alexander nan yo. Comme d'habitude. Lè l gad videyo sa, l pral fè. Mezi, wouj yo. Men mwen men lò di m wouj yo pa konn kote l ye. Alexander nan ran yo. Menm mesye ki te nan ranyon an. Li te gentan sou nan ranyon, wi. Ay, men kon pou yon pitit. Thank you. Yes. M pa sa 68 pa? Non. Wi. M pa fè reklam pou Epidò non mwen menm. Manje, oh, m ka fè reklam pou Tampico e kado, fè kado. M pa di Tampico. Oui, on n'a pas payé. On n'a pas payé, chérie. Non, men sa fè pati de pwomosyon an tou osi. Alexander, mwen cho, e mwen cho vin manje. So, m pa nan Epidò mwen, m pa kite Epidò parèt. Ou konn sa m ka fè? Kòmsi m ta rekonèt mwen. Kounya mwen apèn rive lakay mwen, li fè nwa nèt. Lè chanje sa an Ayiti son bagay fenomenal. Donk, a tout moun ki gentan ekri m pou mande m tikè yo, m panse si nou gentan prè disi demen si Dye ve m ap kòmanse avèk livrezon tikè yo, so n ap jwenn pa nou an disi demen si Dye ve. E, so yeah, m espere ke vlog sa nou te renmen li, m espere ke nou te pran plezi ansanm avèk nou. So, n ap tann tout moun 17 novanm, Banj, swadizan autoroute de Delmas. Ok, se lokal Gama, n ap tann tout moun. So, m pral demekòpe paske wi m te fè sousi, yon sousi k pran m nenpòt 30 minit avan m resi fè l, so brèf. E, ok, good, bye bye. Bye!